Bonjour, bonsoir tout zanmi m yo, zanmi ki renmen m yo e sila tou ki pa renmen m yo. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a mwen santi m kontan pou m kapab vin pote ti videyo sa pou nou. Nan videyo jodi a nou pral pale de 10 bagay ki montre w ke patenè w lan li renmen w. Premye bagay ki ka pwouve w ke patenè w avè l la li renmen w tout bon. Respè. Li respekte w e li fè moun respekte w, li pap di vye pawòl de ou ni devan w ni dèyè w. E si yon moun ta vle pale mal de ou, l ap defann ou. L ap pale byen avè w, egzanp, li pap plede di w enbesil, idyo, etc. Dezyèm bagay ki ka pwouve w ke li renmen w, dyalòg. Li toujou prè pou l dyaloge avè w. Li alèz pou l pale avè w sou tout sijè. Vye pase l, vi pase l, prezan l e fiti l. Brèf, tout ti vire tounen l. Twazyèm bagay ki ka pwouve w ke patenè w lan li renmen w tout bon. Amour, li di w li renmen w e li montre w sa nan tout ti jès li. Li toujou prè pou ou, li toujou konprann ou, prezans ou toujou manke l. E lè l wè w, li anvi manje w pou jan l renmen w. Katriyèm bagay ki ka pwouve w ke patenè w lan li renmen w tout bon. Senserite, l ap sensè avè w. Sa l di w l ap fè lè l rive la se li w ap wè l ap fè vre. Li p ap fè w fo pwomès, li p ap ba w manti non plis. Senkyèm bagay ki ka pwouve w ke patenè w lan li renmen w. Sipriz, l ap fè w sipriz san w pa panse, li mennen w yon kote kèlkonk. Oubyen ou annik wè l parèt, li vin wè w san l pa atann. Ou ka tande pòt ou ap frape, ou pa panse se li, epi se yon bagay li pote pou ou. Sizyèm bagay ki ka pwouve w ke patnè w lan li renmen w, prezantasyon. Moun ki renmen w lan ap pre Moun ki renmen w lan, padon, moun ki renmen w lan ap prè pou l prezante w a nenpòt ki moun. Nan lari, lè l ap mache avè w, l ap kenbe w tankou yon ti bebe. L ap prè pou l prezante w bay paran l, zanmi l, kòlèg travay li et autres. Setyèm bagay ki ka pwouve w ke patnè w lan ou avè l la renmen w, konfyans. Moun ki renmen w lan fè w konfyans, li p ap prese aji mal avè w pou tout sa l tande, paske li fè w konfyans. Li p ap fache avè w pou nenpòt ti bagay. Uityèm bagay ki ka pwouve w ke patnè w lan li renmen w tout bon. Fiti. Moun ki renmen w lan toujou ap pale w de fiti nou. Kòman n ap ye aprè 2, 3 zan? Kilè n ap marye? Kilè nou t ap renmen fè pitit? Kijan nou t ap renmen ye lè n ap viv nan kay la? Kòman l t ap renmen nou ye? Etc. Nevyèm bagay ki ka pwouve w ke moun ou ansanm avè l la, li renmen w tout bon. Travay, edikasyon. Moun ki renmen w lan toujou ta renmen wè w ap aprann, fòme tèt ou dabò. Li ta renmen w travay pou fè kòb. Epi li p ap minimize metye ou egzèse a. E lè w jwenn fristrasyon nan etid ou oubyen travay ou, li monte moral ou, li pale avè w, jwe avè w s'il le faut. Dizyèm bagay ki montre w ke patnè w lan li renmen w. Atansyon, konpreyansyon. Moun ki renmen w lan atantif a tout ti bagay ou fè. Li konprann ou byen. Nou ka pami kèk lòt moun epi n ap kominike ak jès n ap fè yo. Se tout ti bagay sa yo ke nou te pote pou ou. Si toutfwa videyo sa enterese w, si toutfwa ou renmen l tou, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, like li epi pataje l. Mwen renmen w anpil. Ou konnen l deja, non pa m se Rose Faina. Mwen renmen nou anpil. Tanpri, pa bliye abòne ansanm ak chanèl lan, pataje l, like li, konsa yon zanmi w kapab aprann konnen. moun ki ansanm avè l la, si toutfwa li nan yon bon relasyon, si toutfwa moun nan renmen l tout bon. Gen moun ki nan relasyon, yo pa konnen moun nan vrèman, yo pa konnen kisa ki ka fè yo wè moun nan renmen l, ki atitid moun nan kapab ba li pou l pwouve l ke l renmen l. Si toutfwa l wè videyo sa, l ap aprann kèlke bagay ki ka pwouve l ke moun li nan relasyon avè l la, li renmen l tout bon. E si toutfwa tou, li pa ta renmen l, li menm l ap konn sa pou l fè, l ap konnen ki bò l kanpe. Tanpri, m ap mande nou pataje ti videyo an pou tout moun kapab viv moman sa yo, pou yo kapab aprann konnen moun yo nan relasyon avè l la, si yo nan relasyon jwèt, ou dimwens ke yo nan yon relasyon tout bon. Gen moun ki toujou ap soufri de bagay sa yo, sitou amour lan. Yo toujou, toujou soufri de sa. Konfyans lan tou, fidelite an, tou sa, yo soufri de yo anpil. M ap mande nou tanpri pataje videyo an avèk zanmi w, fanmi w. Konsa, yon moun k ap soufri nan yon relasyon kapab konnen kisa pou l fè. Nou nan yon dènye tan, nou pa dwe ap soufri nan relasyon ankò akoz de bagay sa yo. Kidonk, mwen menm mwen la pou m pote bèl ti videyo konsa pou nou, konsa nou p ap regrèt nou menm. Travay ke nou gen pou n fè se abòne ansanm avèk chanèl la, like li, pataje l, konsa m ap pote plis videyo pou nou. Si toutfwa sa enteresan, pa bliye like li ankò, pataje l epi kòmante l, epi e anplis kòmantè yo, yo enpòtan pou mwen, m ap tann kòmantè yo. Pa bliye ban m kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa ke nou renmen, nou pi renmen nan videyo sa. Bye bye, bizou, bizou.